Ann resite kouwòn sa a nan onè 12 premye lane lavi Jezi a. Bo meday la. An nou lapriyè. O non Papa a, ak Pitit la, ak Lespri Sen an. Amèn. Granmèt, chase demon yo ki semen sa ki mal. Chase lenmi tou de nanm ak kò moun yo. Retire yo sòti nan mal. Toujou pwoteje yo, epi ede yo rive nan lavi ki p ap janm fini an. Ti Jezi ki sen, beni nou. Pawòl la tounen moun epi li rete nan mitan nou. Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non ou. Se pou yo rekonèt se ou ki wa. Se pou volonte ou fèt sou tè a tankou nan syèl la. Pen nou bezwen chak jou a, ban nou li jodi a. Padonnen sa nou fè ou tankou nou padonnen moun ki fè nou kichòy. Pa kite nou pran nan pyèj, men delivre nou ak sa ki mal. Paske se ou menm sèl ki wa, se ou menm ki gen tout pouvwa, se ou ki merite konpliman pou tout tan. Amèn. Pawòl la tounen moun, epi li rete nan mitan nou. Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non ou, se pou yo rekonèt se ou ki wa. Se pou volonte ou fèt sou tè a tankou nan syèl la. Pen nou bezwen chak jou a, ban nou li jodi a. Padonnen sa nou fè w tankou nou padonnen moun ki fè nou kichòy. Paske se ou menm sèl ki wa, se ou menm ki gen tout pouvwa, se ou ki merite konpliman pou tout tan. Amèn. Pawòl la tounen moun epi li rete nan mitan nou. Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non ou. Se pou yo rekonèt se ou ki wa. Se pou volonte ou fèt sou tè a tankou nan syèl la. Pen nou bezwen chak jou a, ban nou li jodi a. Padonnen sa nou fè ou tankou nou padonnen moun ki fè nou kichòy. Paske se ou menm sèl ki wa, se ou menm ki gen tout pouvwa, se ou ki merite konpliman pou tout tan gen tan. Amèn. Viv Papa a ak Pitit la ak Lespri Sen an, depi nan kòmansman, ni jodi a, ni toulejou, e pou tout tan gen tan. Amèn. Premye mistè, Anonsyasyon an. O ti Jezi, ou ki dou, ou ki pote delivrans etènèl pou nou, ki soti nan Papa ki bon, e se pa pouvwa Lespri Sen an ou vin fèt nan vant yon vyèj. Pawòl Bondye ki tounen moun e ki nan fòm yon esklav. Pran pitye pou nou, pran pitye pou nou, ti Jezi, pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè. Granmèt la avèk ou. Li beni ou pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou n mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun, epi li rete lan mitan nou. Dezyèm mistè, Vizitasyon an. O ti Jezi, ou ki dou. Lè manman w Vyèj Mari t al vizite Elizabèt, ou beni sa ki te pou vini anvan w lan, Jan Batis, nan vant manman li, epi ou ranpli li ak Lespri Sen an. Pran pitye pou nou. Pran pitye pou nou, ti Jezi, pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan. Ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou. Li beni w pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou n mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun e li rete lan mitan nou. Twazyèm mistè, nesans lan. O ti Jezi, ou ki dou, ou te ofri tèt ou bay Bondye pou delivrans pèp ou an. Sen Jozèf ak Vyèj Mari ki te pote w pandan 9 mwa nan vant li a, t ap tann ou fèt. Pran pitye pou nou. Pran pitye pou nou, ti Jezi, pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou. Li beni ou pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou n mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun, epi li rete nan mitan nou. Katriyèm mistè, adorasyon gadò mouton yo. O ti Jezi, ou ki dou, ki fèt Betleyèm, Vyèj Mari te vlope w nan kouchèt, mete w kouche nan yon kote bèt manje. Zanj yo te anonse gadò mouton yo pou yo vizite w. Pran pitye pou nou. Pran pitye pou nou, ti Jezi, pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou. Li beni w pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou nou mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun, epi li rete nan mitan nou. Senkyèm mistè, adorasyon maj yo. O ti Jezi, ou ki dou, ou te sèvi ak yon zetwal pou gide twa nèg save yo pou jwenn ou ak manman w Mari. Yo adore w e yo ba ou kado, lò, lansan ak lami. Pran pitye pou nou, pran pitye pou nou, ti Jezi, pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou, li beni w pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou nou mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun, epi li rete lan mitan nou. Sizyèm mistè, sikonsizyon. O ti Jezi, ou ki dou, ou ki te sikonsi nan fen 8 jou apre ou te fèt, epi yo te ba w non san parèy sa a, Jezi. Ou menm ki vin pou delivre e sove tout pèp. Pran pitye pou nou, pran pitye pou nou, ti Jezi, pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè. Granmèt la avèk ou. Li beni ou pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye. Nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou nou mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun, epi li rete lan mitan nou. Setyèm mistè, prezantasyon nan tanp lan. O ti Jezi, ou ki dou, Vyèj Maria ak Sen Jozèf prezante w nan tanp lan. Simeyon, granmoun lan kenbe w ak kè kontan nan bra l. Pwofèt Àn di moun ou ye pou Izrayèl. Setyèm mistè, prezantasyon nan tanp lan. O ti Jezi, ou ki dou, Vyèj Mari ak Sen Jozèf prezante w nan tanp lan. Simeyon, granmoun nan, kenbe w ak kè kontan lan bra l. Pwofèt Àn di ki moun ou ye pou Izrayèl. Pran pitye pou nou, pran pitye pou nou, ti Jezi pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè. Granmèt la avèk ou. Li beni w pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou nou mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun, epi li rete lan mitan nou. Senkyèm mistè, sove al nan peyi Lejip. O ti Jezi, ou ki dou, Ewòd mechan an te vle touye w e t ap chèche w. Sen Jozèf ak manman w sove al nan peyi Lejip. Ou pa peri nan masak mechan an te kòmande sou sen inosan yo nan lavil Betleyèm. Pran pitye pou nou, pran pitye pou nou, ti Jezi, pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè. Granmèt la avèk ou. Li beni w pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou nou mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun, epi li rete nan mitan nou. Nevyèm mistè, tan nan peyi Lejip. O ti Jezi, ou ki dou, ou te rete nan peyi Lejip ak Mari, manman ou ki sen, ak Sen Jozèf jouk apre lanmò Ewòd. Pran pitye pou nou, pran pitye pou nou, ti Jezi, pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè. Granmèt la avèk ou. Li beni w pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou nou mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun epi li rete nan mitan nou. Mistè, retounen sòti nan peyi Lejip la. O ti Jezi, ou ki dou, ou te soufri anpil fatig nan vwayaj lè manman w ak Sen Jozèf te retounen sot Lejip al etabli yo nan vil Nazarèt la nan Galile. Pran pitye pou nou. Pran pitye pou nou, ti Jezi, pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou. Li beni w pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou nou mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun, epi li rete nan mitan nou. Onzyèm mistè, lavi kache nan Nazarèt. O ti Jezi, ou ki dou, ki te abite nan yon kay Nazarèt, ou soumèt devan paran w ak imilite, e ou te grandi nan laj, nan sajès ak nan favè Bondye. Pran pitye pou nou. Pran pitye pou nou, ti Jezi, pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè. Granmèt la avèk ou. Li beni w pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou nou mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun, epi li rete nan mitan nou. Douzyèm mistè, Jezi nan mitan doktè yo. O ti Jezi, ou ki dou, lè ou te gen 12 an, ou te monte ak paran w nan lavil Jerizalèm. Paran w yo pa t wè ou te rete nan vil la. Yo te chèche w ak anpil lapenn jis yo rive jwenn ou ak kè kontan apre 3 jou nan tanp lan chita pami direktè lalwa yo. Pran pitye pou nou. Pran pitye pou nou, ti Jezi, pran pitye pou nou. Mari, se pou kontan, ou menm ki plen favè, Granmèt la avèk ou. Li beni w pase tout fi, e li beni Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a ak lè nou prèt pou nou mouri. Amèn. Pawòl la tounen moun, epi li rete nan mitan nou. Ann lapriyè. Bondye toupwisan e etènèl, Granmèt syèl la ak tè a, n ap priye w nan 12 mistè sa yo. Tanpri louvri je nou sou lavi ti Jezi pou nou konprann sa li te viv. Nan meditasyon nou ka fè sa ki nesesè pou chanje lavi nou, pou nou rive nan peyi wa ki nan syèl la. Nou mande w sa o non Jezikri, Pitit ou an. Bondye beni.